Men kijan pral kòmanse bif avèk Roody an? Kisa pral kreye bif ant ou menm avèk Roody a? Baz, si m, jiska prezan la, m ap eseye chache repons lan, m pa janm genyen li, m p ap ba w manti. Paske mwen menm, mwen menm m pa konnen l. M pa konn sa k fè l, sof ke m panse ke, tankou baz, li fasil si w ap frekante yon moun, ou moun yon pwoblèm ansanm avè l, moun w ap frekante a, yo tou mete w nan bif ansanm avè l tou. Se kòmsi, si ou menm ou gon pwoblèm ansanm avèk Blake, m gon pwoblèm ansanm ak Blake, m tou gen pwoblèm ansanm avè w menm. Ou konprann? Se konsa ke petèt ke m te panse ke l te ye. Paske Roody se yon nèg ke m te konn pale avè l. Tout lè ke mwen menm Tchòbòl te anbasadè Natcom, Roody pa t gon kontra ansanm ak Natcom, men Roody te vini, Roody fè foto ansanm avè nou, e pou billboard Natcom, etsetera. Yeah, paske te gon story yo bay, m pa konn si se Roody li ye. Yo di ke nan peryòd ke Natcom ap siyen moun kòm pwodusè, kòm anbasadè, m pa konn si se Roody li ye non, silvouplè. Yo di m ke gen yon atis ki vini, ki di menm si yo p ap peye l, yo te mèt fè foto mete sou billboard pou li, paske li menm li prè pou l bay tèt li gratis pou l ka sou billboard. Baz, non, sa e te Roody. Men baz, ban m di w, se pou move bagay li ye non. E sa fè, e depi lè sa m ap konprann misye se yon atis k ap rive lwen menn. Di w poukisa? Misye se yon nèg baz, sa l bezwen an l ap chache l nenpòt jan fò l jwenn li. Misye pa bezwen tankou w peye l non, men vizibilite a, misye wè pi lwen, misye wè tankou vizibilite a se li l ap chache. Paske l gen yon albòm ke l fèk soti. Li fè yon envestisman nan imaj li. Nan imaj li menn, paske misye fèk gen yon albòm ki soti. M kwè lè sa albòm misye a te fèk soti. Donk, misye bezwen sa. Misye pa t ko gen gwo non an ke l genyen kounye a. Donk, misye ap chache tout mwayen li menm pou li menm, pou l ka fè pwomosyon albòm li, pou imaj li ka mache, etsetera. Misye vann tèt li. Alepòk, misye pa t ko Baky. Misye pa t ko Trouble. Koz, non, sa se pa yon bagay mal non. Bon, sa, m ka di sa, se pa yon bagay mal li ye, koz alepòk, m ka di ke sponsor k ap tcheke n alepòk, paske nou menm nou te gen yon travay ke nou te gentan fè, nou te gentan fè bri, etsetera. Misye te sera? M pa konnen. Donk, yon travay ke nou te gentan fè, donk, moun yo te gentan fè konesans ansanm avè nou. Donk, epi PJ te etè. PJ te etè. M pa konnen. Ankò. Donk, misye, men misye use sa tankou, baz, m p ap ba w manti, si w ap pase sou tèl kote, ou wè yon imaj, ou wè yon gwo imaj konsa, ou wè Baky, e Trouble, Roody. Yon sponsor k wè l, li wè bèl bagay sa l wè nan sant baz. Ou p ap wè Baky sèlman, ou p ap wè Trouble sèlman, w ap wè Roody tou. Moun pa benyen konnen si l te peye ou pa non. Ok. Sa vle di kèlke pa, se kòmsi misye te vin chèche limyè a nan men nou. E pa limyè nan menm menn, men nèg as baz, e pa limyè nan menm nèg sa m te ye, DH m ye, e pa limyè nèg ap chache baz, nèg ap met limyè sou tèt pa l. E nèg ap brase l, met may li, met limyè sou tèt pa l. Ou konprann? Men se yon bagay mal li ye, menm alepòk, m te konn ap jwe, m te konn ap, non, alepòk m te konn ap jwe, ban m di w, m te konn ap jwe m fè moun mete m nan pwogram yo wi. San yo pa peye m wi, mwen k mande pou yo mete m wi, san yo pa peye m, paske lè sa m te bezwen fè non, m te bezwen mete limyè sou mwen, but se pa moun ki peye, tankou, ou konprann, mete limyè sou mwen, sa e pa yon move bagay li, m pa gen pwoblèm ansanm a misye ditou, kit yo pa peye l ou pa. Nèg la mete may li, l fè afè l, sa, m pa gen pwoblèm a sa, si e pou sa, sa pa t ap ka fè bif. Ou konprann, sa m respekte. E pa sa ki bay bif la, okontrè, sa nèg la yon brasè l ye, bravo, kontinye brase. Ok. Sa k fè bif la, m pa konnen l. Men bif la fèt. Narcisse, Narcisse, Narcisse ap di m ap pale mal. Narcisse, Narcisse la, Narcisse pa la, la, depi w ap pale. Konprann? E pran te, lè w ap gade live sa, pran te vèvenn ou met bò kote w baz. A pa ta vin m pa enpe wè nan men pyès moun. So, n ap ale sosye. Men kounya la. Paske w al nan team, paske te gen team Zokoko, epi te gen yon lòt team, te gen team Koudeta. Wi. Monchè, ti oh, se mizik koudeta. M ka di se la ke l kòmanse. Monchè, m te konn pale a Roody. M ka di m fè mizik a Roody, Inosan. And m te konn, baz, m te konn pale a Roody, m p ap ba w manti. Misye te konn vin dèyè m, nou konn al pran l, nou al nan bagay, nou trip, etsetera. Sa pa t janm pou pwoblèm. But relasyon an te vin chanje, m pa t konn sa k te fè sa. M pa t konn sa ki te fè sa, m pa t konn sa ki te vin fè nou pa pale ankò, men m pa t janm konn sa l te ye. Men m panse se mizik koudeta ki leve tout bagay la. Lè mizik koudeta soti, epi w konnen baz, Blake se yon nèg, depi w wè rap kreyòl dòmi, Blake toujou ap chache yon fason pou l voye m devan, men menm pou m al leve yon zen. Blake annik parèt li di m yo, e m di yo m pral fè yon koudeta ansanm a Wendy, ansanm a Magic, kisa w panse bagay? Blake di ok, ou mèt fè l wi, men pa fè l kòm yon track nòmal, nòmal. Just fè l konsa and eseye. Wi, ou konn Blake pa renmen bagay nòmal la menm. Vle di, pa fè l nòmal nòmal, men eseye pote yon ti piman ladan. Ou konprann? Eseye pote yon ti piman ladan. M konnen gen anpil nèg ki tankou, nenpòt sa w di, nèg ap pran l mal, wi, men eseye pote yon ti piman, jwe yon seri de ti metafò, bagay, etsetera, just pou voye ti pik, sa k pran a pran. E konsa m vle bay li. Paske alepòk baz, rap kreyòl konnen plizyè epòk. Gen de seri de epòk, li poze l, plat, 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 se yon zenk pou leve l. E alepòk, se pi gwo benefis rap kreyòl te ka jwenn, se mwen ki kòmanse l ansanm ak Koudeta. M fè ti koudeta m, m lage Koudeta, mizik ap mache, bagay trip, etsetera. Paske bagay la se te ide. Oh, Koudeta se pa t lide, se pa t Wendyy, se te mizik pa w. Se te mwen ki vin a ide m, men m te bay Magic li. M bay Magic li koz m pa t vle pran l, m pa t vle, Wendyy pa t vle pran l. Di w poukisa? Paske nou tout te wè ke n gen menm dwa sou li. Donk m pa t vle pran l pou bagay, m just di Magic, e kòmsi se ou k ap fè avè w, nou menm n ap fè zen, nou just ap rap sou li. Donk m di ok, m lage bagay mwen, m pran kèk bagay, m lage on zen. Lè m di w m lage on zen, bagay la se trip sou seri de nèg. Tankou w ap maltrete madanm ou, nou menm n ap pran l pou ou, men alepòk, se bagay k ap mache. Donk nou pran seri de ti slogan, e tankou ti slogan k ap mache, nou menm nou mete yo nan mizik nou pou nou menm pou nou ka fè bote, pou nou ka fè pale anpil, pou nou ka fè etsetera. Ou konprann se sa ke l te ye. Men m pa t expect ke seri de nèg t ap pran l pèsonèl. Sitou ke m pa t menm expect ke Roody petèt te ka pran l pèsonèl. Paske m pa t janm konnen ke m te gen okenn pwoblèm ansanm avèk Roody. W ap tande sou track la, m menm di livrezon grapyay depi w mande l peye se kòmsi yon nèg ou ta di oh w ap bif Wendyy, Wendyy fè yon mizik livrezon etsetera. Se pa sa l te di tou, se pa menm yon bif ke l te, se just n ap mete animasyon, n ap mete ti, se kòmsi ti trip ap fèt etsetera. N ap voye ba yo adwat agoch. Men tout moun konprann bagay la. Epi se rete m rete nan aprè midi, mizik fin lage, bri ap fèt sou Twitter etsetera, moun kontan, moun kòmanse ap soti ti bagay, koudeta, koudeta, epi m tande, sa m te tande, m kwè se yon videyo, oh nèg yo bagay, nèg nou an Frans, nèg yo an Frans, a Paris, ben wè on est là à Paris, nèg yo atake n aswè a nou pral monte nan studio bout sesi bout sela, m di oh apa nèg yo pran bagay la oserye, bagay, m di Blake, nèg yo pran bagay oserye, Blake di prepare w, baz. M son nèg, e Blake sèlman ki konnen m nan nivo sa. Gandhi, ou te mèt te sò yo pa gon nèg ki konn ekri ke Baky. Pa gon nèg ki konn ekri ke Baky. Ou fin di l epi w repete l. Baz m repete l. Sitou si w on nèg ou deside bif mwen baz, Baz, kòve wap fè paske men menm lè map bif on nèg m pa pral nan bif menm jan tout nèg bif ou, map bif ou diferan. Map bif ou menm ou menm wap gen pitye pou tèt paw paske se konsa m ye menm son fawouchè. Depi lèm lekòl, m son fawouchè. Map bagay wap wè dèyèm te toujou chita m ansanm a blag menm si se nèg ki nèg ki pi fò nan klas la yo menm se fawouchè baz tout moun ki konnen m konnen m son blagè fini e m konn sa poum fè poum fò poum trip sou ou poum desann pantalon sou ou menm ou pa menm konnen e sam fè menm menm ou konprann sa e pa pou djòlè men se sal ye. Depi lè m konnen ke sa pral fèt la. Mèsi anpil moun kap di m. Tarèt ako anpil love wi frè m. M la m mawon m ka wè w papa wap mawon. But depi lè m tande ke nèg yo atake pou bif mwen an, baz, di w kisa m fè? M konnen ke nèg yo pral nan studio, m tande PJ ap la, m tande ke Master Brain ap la etc bagay, m di ok Master Brain, Master Brain ok sa si Master Brain la se pa mwen lap vini paske Master Brain te gentan gen bagay li ansanm a Wendyy. M di m pap antre la. M di ok PJ, PJ, PJ m te gentan gon bif an premye epi sa te gentan nou te gentan fin a sa, m di poze. M di Roody ap vini, Roody tou fe tou flam son jèn men se pa t yon bagay tankou m konnen ke bif ke n pral pran vrèman pèsonèl non. Ou prèske fè 3000 views, ou konn sa? Li pral 1 è di maten, ou prèske gen 3000 views. Non, paske n ap byen pale, n ap byen pale, ou konnen n ap byen pale. Yeah. So kounye a m konn Roody ap la, men se pa t yon bif li te ye. Fò tout moun konnen se t yon konpetisyon ke l te ye. Se yon konpetisyon ke n t ap fè, paske m konnen ke Roody se yon nèg ki plen talan, l plen fanatik. Tout moun ap swiv li bagay, m di kèt, ok, m konn kijan ke m pral fè pou m dezapwouve seri de bagay, pou m montre ke nèg yo bake. Paske m se yon rapè baz, m ap toujou fè djòlè pou tèt mwen, m pa ka fè djòlè pou moun. E pou tèt mwen pou m fè djòlè. M kwè nan tèt mwen. So m di ok men sa m pral fè. Baz misye annik di l pral anonse tèl bagay, li di l pral lage tèl lè. Men m se yon nèg depi w ap bif mwen ou lage pou 1, 2, 24 è pa dwa, pa gen dwa pase pou m pa lage. Sa e konsa m ye. M te fè l ansanm a Wood e a PJ l fin lage lapala w vre m lage, li fin lage lapala w m lage lapala m vre menm moman. E konsa m ye baz paske m se yon nèg ki ekri rapid depi w wè ego m ou jwe a ego m menm moman m jwenn tout mo m bezwen yo baz. Se konsa m ye. Deye sa fè defwa m bezwen ti boustè m men ti konpetisyon m ap chache m ap agase yo. Bon nan se sa m renmen. W ap agase yo a sa sonnen trè Michel Martelly, nèg yo lè kòmanse gate w. Men, men, Baky Martelly, e li li ye. Men, pran l jan w vle. Enben, kounye a la frè m. Baky Martelly, e li li ye, bon. A Baky, la, frè m, lè ba yo, nèg yo fin lage bagay yo, lè ba yo fin lage bagay yo, frè m, m annik tande baz, m pa dòmi lè sa pou m ka tande. Menm ou konnen, m se yon atis, men fò n fè ti rize nou tou, fò n pran pòze kòmsi m gon patnè ki rele m, misye di m, yo, ou gentan tande baz, m pran pòze kounye a m fèk leve nan dòmi, poutan m gentan tande tout sa nèg yo gentan fè, m gentan tande sa k 6 fwa deja, m tande tout sa nèg ap fè a. Men baz, m pa ba w manti, m annik fin tande l, m di nèg yo fè kòve. Paske li pa nan nivo ke m te atann li an. Paske m konnen Roody sou yon track, PJ sou yon track, Master Brain ankò sou yon track ki pa menm konn bif la, donk vin antre kò l sou track la, m di kèt m pral gen bagay nan men m. E m te di track sa m pa pral pran okenn moun vin mete tankou pou al reponn, e mwen pou kò m ki pou reponn, m pa pral nan fè bagay pou m al rele Wendy ban m 16 ba, etc. M di e pou kò m m ap jere bif sa paske m te bezwen pwouve yon bagay. So lè m fin tande l, baz, m annik rele Magic, m di Magic m pare. Bibo te gentan banm beat mwen depi nan bagay, m gentan, men sa m fè, m mete tout mo la, m di kèt misye bagay li te bat Rutshelle, ok rebèl, Rutshelle se rebèl, li fè album rebèl, ok rebèl, ou sou kote, si w vin atis se paske w te bat yon rebèl, li di pral nan peyi an m pou yo trouble, ok ok, e pwen ok, mete sa la, mete baz m mete tout ti bagay mwen la, ok, e nan kanaval ou fò, kèt kanaval match a katafal, ok, si w ta rapè kòm si w ta tire katafal, ou mete tout bagay mwen la annatandan, mete w la, m ap tann. M annik fin tande l, m annik bagay m re nan menm, m annik fin tande l nan inèdtan konsa, m just pran tout bagay mwen, m ap lage, m ap plase, sa k vini, m ap mete, m ap mete, m ap mete. Sa vle di, nenpòt jan ou te gentan tou pare, ki te. Baz, pa gon nèg ki pral bif mwen la, m pa gentan gen tout pawòl pou ou. Brital ap vini. Ah Brital atis pa m, Brital, e pa mwen l ap bif. Brital ap bif, e tankou Brital, nèg yo fè rap yo on jan, ou konnen lè w fè rap ou di, E m se mèt la, m se sesi, m se sela, se sa l rete, li te toujou ye. Nèg yo voye pwen yo, sa k ranmase l, li ranmase l. Men Brital p ap vin bif mwen dirèkteman paske se m on nèg ki gon pwoblèm ansanm avè m, Brital konnen ki atis mwen ye, m pa gon pwoblèm avè l, ki bay 4, li pran fanm, tout entèvyou m ap fè, m toujou pale. Si Brital atake w, si Brital atake w, e w ap rete rekonesan kòm fanatik Brital si w p ap reponn li? Baz, men se sa k vin, men pwoblèm vin gen. Baz, bif nouvèl jenerasyon ansanm avèk ansyèn jenerasyon an li diferan. Si Brital vin fè yon bif ansanm avè m, m konnen ke m pa vle bagay ki te konn ap repete pou m oblije ap mache ansanm avèk tout nèg mwen vire tounen a zam nan men m pou m vire pou m ap tann moun pou vin dèyè ki pral eseye bat mwen paske men m ap tire. So, m pa vle vin antre nan bagay sa pou nèg yo. Si y ap fè yon bif tankou m konnen se trak sèlman, pou m konnen bif, bif, trak, konpetisyon li ye baz, m pa pran okenn moun. Men depi w konnen ou pral nan retounen nan letan, se kòmsi pou bagay kòmsi menm jan tankou mouchwa nwa, mouchwa wouj baz, m pa fè l. M ap mache a bib ou. Wi, non, se pa ansanm avèk Bib non, men m panse ke tan evolye. E m panse nèg sa yo tou tan evolye ansanm avè yo. Brital si l ap fè yon bagay, m panse se sou trak l ap fè l, se bagay, se konpetisyon l ap ye, se bon bagay. E m pa pral.